Yo li menm, yon sitwayen ke lapolis arete. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Media. Entènot Oli Plus yo, yon gwo bonjou pou nou tout. Se Pierre Franklin ki antre lakay ou maten an. Jodi a ki se mèkredi 20 janvye 2021, se yon dat ke opozisyon yo menm yo te anonse manifestasyon pou make la montée de Joe Biden nan tèt pouvwa ameriken an. Alò, manifestasyon an li menm ki genyen kòm pakou Champ de Mars anba lali, anba lali Kafou Rezistans, Kafou Rezistans pral abouti devan anbasad ameriken Pòtoprens. Nou wè militan yo menm yo gentan kòmanse mete kawotchou, boule kawotchou nan lari Champ de Mars e ke nou remake gen plizyè pèsonalite piblik li menm ki gentan la, ki n ap, pou n pa site anpil, se Mèt André Michel li menm ki gentan la avèk kèlke militan, kòmanse ap chofe kòman yo pral manifeste nan lide pou yo voye Jovenel Moïse ale. N ap fè yon ti pakou avè w pou nou kapab montre kòman mobilizasyon an li menm li gentan ap reyini devan Desalin, moniman Desalin nan ki se plas Desalin Champ de Mars, kòman li menm nou remake, wi nou remake Mèt André Michel, wi nou remake Mèt André Michel ki gentan la avèk kèlke militan, avèk dotre pèsonalite piblik, pou n pa site non yo sèlman. Alò, manifestasyon an ki genyen kòm bi voye 7 fevriye, voye Jovenel ale wè pa wè jan konstitisyon an mande l la. Toujou rete konekte avèk nou, ou menm zanmi entènot Oli Plus yo, Oli Plus Media Facebook, Oli Plus Media YouTube, Oli Plus Media Instagram, Twitter, etc. La nou kapab di w lapolis o nivo de lali, lapolis deja ap arete moun. Paul Ménard li menm li prezan atè a, l ap arete 2 militan. La nou prezan, nou wè yo gentan arete yon militan. Nou wè Paul Ménard li menm prezan atè a avèk bakòp li, 1 tirè 0 0 0 804 801. E nou remake prezans Paul Ménard li menm ki deja arete yon moun. Non men kòmandan, mesye. Paul Ménard, tande nou non, seri, pa nou non. Paul Ménard. Paul Ménard, nan ki kondisyon arete? Kite m pale a Polo. Zanmi m, kite m pale a Polo. Kòd machin nan, kòd machin nan. Mwen menm mwen vini. Y ap voye wòl. M pa ka, ey, zanmi, yo, kite m pale avèk Paul Ménard. Kite m pale a Paul Ménard. Zanmi m nan mwen. M gon militan politik nan mwen. Ban nou non cheri. Bòs la, jan m konnen w dwe nan bòs la. Ok, kite l ale. Jan nou wè a la, se yon sitwayen. Sitwayen, kisa w t ap fè? Lari a t ap bloke. Lari a t ap bloke? Men, Paul Ménard di se machin ou t ap kraze, te vre? Entimidasyon. Ou mèt arete m ke Ayiti delivre. Ou mèt arete m ke Ayiti delivre. Yo, di poukisa arete w wi menn. Di poukisa arete w menn. Ba nou non, ba nou, ba nou non. Se Kazo Itene. Kazo Itene. Kazo Itene. Ki kote w soti? Arete w. Anzeno. Anzeno. Nan kapital la, ki kote w? Mwen se Channmas. Channmas. Arete w pou sa w konn pa konn fè. Konbyen lèt Petro Caribe ou arete? Konbyen lèt Petro Caribe ou arete? Konbyen lèt Petro Caribe ou arete? Hey! Petro Caribe arete. Fanmi kidnapè nou arete. Tiye nou la menm. Tiye nou tout. Jan w wè a la, se militè yo k ap enpeche lapolis ale ansanm avèk sitwayen an li menm. Yon sitwayen ke lapolis arete. E nan moman ke Paul Ménard fè nou konnen se vit machin li te jwenn li ak kraze, men sitwayen an di se lari li t ap bloke. E nan moman ke Paul Ménard vin fè fas ansanm avèk li, li arete l la. Pou kounye a la, nou wè Paul Ménard li menm ap eseye mete l atè. Y ap chanje l, y ap mete l nan yon lòt bakòp. Paul Ménard chanje l, li mete l nan yon zoreken ki se tirè 00 111. Li pa bon konsa, l pa vòlè. Nèg la pa vòlè, mesye. Nèg la pa vòlè. Mesye, l pa vòlè. E malere nou ka fè sa. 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 Nou pa ka arete yo. Paul Ménard. Gaz ak wòch nan moman la k ap tire. Nou wè lapolis deja bay anpil gaz o nivo de lari, wòch ap tire. Rasanble Channmas, n ap rasanble Lali, Bèlè, Kafou Solino, Petyonvil k ap desann sou Dèlma, Kafou Ayewopò, nou tout ap rankontre, n ap pran wout ayewopò a, Kafou Rita, Grèsye, anbasad amerikèn. Men Léon, DG pnh la, Léon Charles, li di manifestasyon an gen dwa pase sou kan lan, e ou menm? Sa ki pi enpòtan, se ke nou menm, nou te enfòme lapolis ap gen manifestasyon jodi a. Dwa pou nou manifeste, se pa lapolis ki bay li, se konstitisyon an ki ba nou. Nou konfòme nou a konstitisyon an, e jodi a lapolis gen responsabilite pou l sou plas toupatou pou garanti sekirite moun k ap manifeste. Nou pale avèk otorite nan lapolis la yè swa, yo di nou y ap la pou yo garanti sekirite moun k ap manifeste. Ok, Melengue Michel, nou konnen kisa blende, ki pwoblèm blende koze nan kad mobilizasyon pèp la. E nou konnen jodi a, y ap remèt lapolis yon seri de blende ki te deja nan peyi a. Kòman, kisa sa di pou ou pa rapò avèk batay n ap mennen pou n voye Jovenel ale? Bon, de tout fason, si blende yo se pou ede lapolis e goumen avèk bandi, nèg ki nan kidnaping, ke Jovenel bay kòb, ke Jovenel bay zam, pa gen pwoblèm. Men blende yo pa ka pou popilasyon an. Men de tout fason, kèlkeswa jan sa prezante, popilasyon ap goumen jiska la viktwa final. Men si toutfwa yo ta jwe, yo ta ba nou gaz ki... M pa p antisipe, m pa vle antisipe. Wi, mèsi.